Se yon plezi pou nou jodi a pou nou resevwa Madam Farah Faroul ki ap vizite nou nan anbasad amerikèn. Nou ap kontan pale avè w paske ou se yonn nan fanm djanm ayisyen ke nou konnen e ou ap evolye nan yon sektè ki trè enteresan. Madam Faroul, bonjou, kijan ou ye? Mwen trè byen, ou menm? Mwen byen, mèsi. Èske ou kab di nou an de twa mo kiyès ou ye? Mwen se Farah Faroul, mwen se enjenyè elektrik e m ap travay Ozetazini. Ok. Ou se enjenyè elektrik. Wi. Kisa ki enjenyè elektrik? Kisa yon enjenyè elektrik fè? Well, enjenyè elektrik fè anpil bagay. Gen kote ou ka ale an power, ki fè se elektrisite. Ou gen dwa ale an kominikasyon, ke ou gen dwa fè kominikasyon avèk fil, kominikasyon san fil, ke nou rele wireless communications an anglè. So, se nan pati sa mwen ye, mwen nan pati wireless communications. Ok, sa vle di ou fè kominikasyon? San fil, kwè kominikasyon selilè, kominikasyon Wi-Fi, is that how? Yeah, Wi-Fi. Ok. Bon, sa vle di ou pran degre sa ou etidye Ozetazini menm, ou etidye jeni elektrik Ozetazini. Wi, avèk konsantrasyon, ou gen dwa fè plizyè diferan konsantrasyon. Ok. So, mwen nan konsantrasyon wireless communication. Poukisa ou te deside etidye jeni elektrik? Wè, se vè zòn ane 2000 yo, se lè sa entènèt kòmanse popilè anpil. So, jeni elektrik se bagay ki te pi, ki pral, se yon fwontyè ki ta pral kòmanse bay moun kominikasyon san fil. Kan ou lakay ou, ou gen dwa konekte sou entènèt san ou pa bezwen konekte avèk fil. So, se yon field, fwontyè ki bay, ou kòmanse avèk yon gwo salè konpare avèk lòt konsantrasyon, so sa fè mwen te ale ladan. Donk, se te plis an kesyon de salè ke de chwa, ke se sa w te renmen? Wi, wi, paske m te vrèman, m te byen nan matematik, so m te vle fè yon bagay ki nan menm domèn sa. Domèn matematik la. Wi. Se enteresan paske lè, sitou nan fanmi ayisyèn, ou yon fi, wi, epi ou rive devan paran w, ou di manmi, papa, m pral fè jeni elektrik. E di se pa yon bagay ki fasil. Kijan manman w, paran w, fanmi w te pran desizyon lè w te di yo ke w pral etidye jeni elektrik? Mwen te di yo mwen prale nan enjenyè. Enjenyè se yon metye ki trè respekte. So, se prèske kòmsi, kòm doktè oswa avoka. So, lè mwen di m prale nan enjenyè, so, tout moun te trè kontan. Avan, mwen te kòmanse nan enjenyè enfòmatik. Nou rele sa computer engineering an anglè. Enjenyè enfòmatik, ou fè anpil pwogramasyon, ou pwograme konpitè, ou fè lè web design. Mwen pa t tèlman renmen sa, so mwen plis ale nan kominikasyon pito. Mwen antre nan elektrik. Apre m kòmanse, apre 1 an, mwen antre nan jeni elektrik pito. Men kounye an la, ou santi w byen nan sa w etidye? Oh, wi, wi, wi. Mwen vrèman renmen sa mwen fè chak jou. Ok. Èske ou fèt Ayiti, pa vre? Wi, m fèt Ayiti. A ki laj ou kite Ayiti? A 14 an. E ou fè tout rès etid ou Ozetazini? Wi, m fè etid lise mwen Ozetazini. M fè 3 zan lise, apre sa mwen gradye, m antre nan inivèsite, kote m fè 4 an nan jeni elektrik. Ok. Ok. Pou yon Ayisyèn ki kite Ayiti a 14 an, kisa lavi Etazini te pote pou ou? Paske w etidye jeni elektrik, èske se yon bagay ki te fasil pou w fè? Kòman w te fè rive pou w etidye jeni elektrik? Paske nou konnen etid Ozetazini koute chè, epi finansman, tou sa. Èske se te, ou te gen tout opòtinite ke w te bezwen pou w te rive la? Ok. Li pa fasil. Lè ou antre nan, a 14 an, paske Ozetazini, lè ou rive a 14 an, ou poko ka ale nan inivèsite, ou antre nan lise. Apre sa, selon jan matyè ke yo wè ke ou trè byen ladan l, so yo ankouraje w ke si w byen nan matematik, ou gen dwa antre nan kontab, oswa ou gen dwa antre nan enjenyè. So yo ankouraje m pou m antre nan enjenyè, yo di se yon matyè, se yon domèn ki pral vrèman popilè avèk teknoloji, jan teknoloji a, so m antre ladan l. Pou finansman, si ou genyen bon nòt, yo ba ou bous. Bous yo ban mwen pa t tèlman kouvri tout frè yo, paske domèn enjenyè an se yon domèn ki vrèman koute. So, yo ba ou demi bous, epi lekòl la, m te nan New York, so eta New York ban mwen yon ti bous piti. Apre sa, lekòl ke m ap antre a tou, yo ba ou prèske mwatye. Aprè, ou gen dwa pran, mwen pran loan, se pou mwen kouvri prè, pou m kouvri rès frè yo. Wè. Men gen de lè, yo ba ou tout on bous ki kouvri 100% frè yo. Men mwen pa t tèlman, nan lekòl m ale a, m pa te voye fòmilè mwen yo tou vit. So, pifò kòb la te gentan distribye, so yo pa t ban m anpil kòb. Wi, men se si ou rezidan Ozetazini, y ap prete ou, paske yo konnen w ap rete pou fin travay, lè w fin travay, ou ede, ou peye frè yo aprè. Chak mwa ou peye rès frè yo, men si ou pa, si se yon moun ki jis vin vizite, ou vini jis pou etidye an inivèsite, se swa ou peye ou menm, oswa yo ba w yon bous. So, se selon sa moun nan ye. Men depi ou rezidan, w ap jwenn, gouvènman an ap ba ou kòb kanmenm pou w antre nan metye ke w vle an. Donk, ou fè anpil efò, ou gradye, kounye a w ap travay nan jeni elektrik. Wi. Nou sipoze ke li gen avantaj li e li ede w peye tout prè ke w te fè pou w te etidye lekòl. Wi, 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 paske jeni, prèske nenpòt branch nan jeni an, lè w fenk soti ladan l, ou kòmanse a 60 000 dola ameriken. Lè w fenk kòmanse, kou w fin soti nan inivèsite apre 4 an, ou ka kòmanse a 60. Gen kote ki pa kòmanse w anpil kòb, sitou si w nan yon branch ki gen anpil moun ladan l. So, pi piti ap kòmanse w se 45 000 pa ane. So, si w genyen matyè, si w genyen papye jeni an, w ap travay kanmenm. W ap travay kanmenm e w ap fè bon kòb. Paske pa tout travay ke lè w kòmanse, ou ka kòmanse a 60, selon kote w kòmanse an. Tankou gwo konpayi kouwè Apple, Google, yo bezwen anpil enjenyè. Yo bezwen anpil enjenyè. So, konpayi sa yo, yo kòmanse avèk yon bon salè, omwen 60 000. Epi yo ba w anpil, anpil lòt avantaj. Yo gen dwa menm ede w peye edikasyon pitit ou. Yo gen dwa menm, lè w travay ladan yo, yo peye pou manje w, pou tout bagay, pou frè, pou transpò. So, se pa jis salè la senpleman. Yo ba w anpil lòt avantaj. Ok. Men, mwen menm, m ap tande w, mwen, jeni elektrik, jeni pou mwen, se ok. Men lè w di jeni elektrik, yon ti jan patikilye, li espesyal pou yon fanm, wi, wi, wi. Kankou w k ap fè l. Lè w te rive nan klas ou, èske te gen anpil lòt fi Oh non, non, jeni pa gen anpil, pa gen anpil fi menm nan jeni. Jeni se omwen, pou pi piti, ou gen dwa jwenn omwen 20% fi, apre sa 80% gason. Se poutèt sa, Ozetazini, salè yon gason toujou pli wo ke salè fi, paske fi yo pa tèlman antre nan metye ki bay anpil kòb. So, se sa k fè m ta ankouraje tout medam yo pou yo etidye matematik, antre nan jeni, lè sa lè y ap soti avèk papye yo nan men yo, y ap kòmanse fè prèske, fè menm kòb avèk gason. Bon, mwen, m ta vle panse lè yo pa jwenn anpil fanm ki fè yon bagay, lè yo rive Ozetazini, yo ta dwe bay fanm yo plis lajan ke gason yo, paske yo fè anpil sakrifisis. Paske kounye a, yo wè disparite an, yo wè ke anpil gason ap fè anpil kòb konpare a fanm yo. So, kounye a, y ap ankouraje fi yo anpil pou antre nan jeni an, paske se domèn ki pi popilè pou le moman. E salè lan, lè w kòmanse ladan l, l ap mete w nan menm kad avèk gason yo. So, kounye a, m kwè, si yon fi vle vrèman antre nan domèn sa, yo gen dwa menm ba w yon bous 100% ke bous ke yo te ban mwen an, paske yo vrèman bezwen medam yo antre ladan l. E nou kòmanse gen fè anpil efò apre sa. Paske lè m te antre, se prèske 20%, men mentnan, m kwè gen omwen 30% fi nan domèn nan. Ok. Wi. Bon. Ou menm, patikilyèman, kounye a w ap travay sou metye w nan jeni elektrik. Wi. Ou rankontre anpil gason sou travay. Wi, m travay anpil gason. M jwenn fi tou. Ok. Gason pa rapò a ou menm, ki konpòtman yo? Èske yo aksepte non? Èske w gen anpil defi? Èske w oblije ap fight pou w montre ke w vo sa w etidye an? Non, non. Se sa ki bon nan Ozetazini, gen anpil lwa ki pèmèt tout moun respekte lòt. Menm jan an, menm jan an. Okontrè, yo plis renmen ede w. Like, si w gen okenn kesyon, mesye yo toujou bezwen ede w pou ede w reponn kesyon. So, yo byen, yo byen aji. Avèk ou? Wi, wi. Ki kote w ap travay kounye a? M ap travay nan patent office, patant, brevet d'invention. Se lè yon moun vini avèk yon ide ki bon, ke yo konnen ke, ok, ide sa, si mwen mete l, m fè patant, pou yo ban m yon lisans pou m kòmanse fè pwodui sa yo, mete yo sou lari, ke m ap fè anpil kòb. So, gouvènman ba yo pwoteksyon pou lòt moun pa pran ide sa a pou kouri avè li, pou pa pran ide lòt moun nan pou kouri avè l pou fè kòb lan pou moun nan li menm ki vini avèk envansyon, ki vini a ide a pou li menm li rete konsa. So, se sa mwen fè e mwen itilize menm edikasyon nan domèn kominikasyon pou mwen fè l. So, gwo konpayi kouwè Verizon, kouwè Apple, se toutan yo mete yon lòt pwodui deyò, yon lòt telefòn, yon lòt jan, like, yon lòt tip de, tankou selilè yo. Digicel, pa egzanp, mwen wè yo itilize 3G. Verizon itilize 4G. E kounye a yo gentan kòmanse ap travay sou senkyèm jenerasyon pou fè kominikasyon selilè yo pi rapid, pi bon pou lè w ap pale nan telefòn pou call ou pa drop. So tout konpayi sa yo, lè yo vini avèk yon lòt jan pou yo fè bagay, yo kouri vini nan Patent Office. E se pou, Patent Office se nan depatman komès nan gouvènman ameriken. So prèske chak peyi yo gen Patent Office yo tou. So Ewòp gen Patent Office li, Lachin e lòt kote. Mwen travay nan Patent Office pou Etazini. So konpayi sa yo, yo voye e tout aplikasyon sa yo, montre men ki jan y ap, men sou kisa y ap travay. So mwen menm kòm yon patent examiner, m ap itilize menm domèn kominikasyon sa m aprann lekòl pou m gade, pou m konpare sa yo vini avè l la, pou m konpare a lòt bagay ke yon lòt konpayi voye tou, paske tout lòt konpayi ap voye. So, yeah, so mwen konpare li pou m wè kiyès ki vini avèk bon ide an avan. Apre sa, mwen ba yo pwoteksyon patant lan, patant lan. Yeah. Prèske tout bagay gen yon patant, gen yon nimewo patant sou li, so se nou menm patent examiner ki travay sou yo. Nou gen chans resevwa w jodi a nan anbasad amerikèn, se peyi Dayiti. Men nou konnen w p ap viv Ayiti. Non, m p ap viv Ayiti. Ok. Kisa k mennen w Ayiti jodi a? Mwen vin fè vakans, mwen vin wè fanmi m, tout lòt kamarad de klas ke mwen te ansanm avè yo. So, m pa gen tan wè tout moun, prèske chak moun gen travay pa yo, genyen ki an vakans. So, tout moun mwen wè, mwen kontan wè yo. Men èske w vizite peyi Dayiti souvan? Dènye fwa mwen te la se 2 zan, an 2014, so mwen vle vizite pi souvan. Ok. Lane pwochèn, mwen sirman mwen retounen ankò. Ok, sa vle di w plizoumwen vizite nou apre tranbleman de tè lan? Wi, avan mwen te vini tou. Men apre tranbleman de tè lan, apre lè otèl yo kòmanse monte, so, gen plis opòtinite, plis enfrastrikti, so mwen vini pi souvan. Wi. So, ou se yon moun k ap chèche opòtinite nan domèn sa w ap travay lan nan peyi Dayiti ou pa? Pa vrèman, men nou pa konnen sa k ap pase nan fiti. Se o fiti mwen jwenn yon bon, I guess, opportunity, mwen ka fè l. Bon, ok, ou vizite nou, se vre, men èske pandan w vini an, ou wè gen anpil pwojè devlopman, anpil pwogram ki t ap fèt de konstriksyon apre tranbleman de tè lan? Èske w panse gen jeni elektrik gen plas li jodi an nan tout pwojè k ap fèt nan peyi Dayiti? Wè, pandan m isi, m pale ak kèlke moun ki di yo ta renmen kominikasyon selilè pi bon nan peyi an. Yo panse ke jan l ye kounye a, li pa rapid menm jan avèk Ozetazini, li pa reliable menm jan avèk Ozetazini. So yo ta renmen ke, kòm se la mwen wè se 3G nou itilize. Yo, lòt bò a yo gentan nan 4G, yo prèske nan 5G. So, si yon enjenyè elektrik vin isit, yo ka ede nan sans sa. Epi enjenyè sivil ka ede avèk bati batiman, pou bati batiman avèk wout yo, sa ye enjenyè sivil ki ka fè sa. So, tout moun domèn jeni yo, yo ka ede Ayiti nan tout sans. E ou menm, èske ou gen yon pwojè pèsonèl w ap travay sou li, oubyen dans le futur w ap panse pou ta travay sou li, pou ankouraje plis Ayisyen, oubyen plis fi menm, etidye jeni elektrik, pa sèlman jeni elektrik, n ap pale de teknoloji, yon bagay ki ap avanse a la minit. Mwen pa gen okenn pwojè pèsonèl mentnan, men domèn m ap travay sou li an ki se domèn patant, domèn envansyon, anpil, anpil lòt peyi yo mande konkou nan men Etazini pou yo ede yo devlope sa nan peyi yo. Paske li pa bon pou yon moun vin avèk yon bon ide, pou yon lòt moun vòlè ide an, fè kòb sou li, apre sa lòt moun nan li menm li rete pòv pou tout lavi l. Ou konprann mwen? So, m ta renmen yon jou ke Ayiti gen biwo sa tou, yon biwo patant, paske nou gen anpil moun ki gen anpil, yo gen lespri, yo gen bon ide nan tèt yo, men yo pa jwenn ankadreman. So, omwen, si yo te ka met sa sou papye, pote l bay patent, I mean, patent office Ozetazini. So, lè l pibliye, kounye a yon konpayi ki wè ide sa, li di, ah, sa se yon bòn ide. Paske moun nan ki vini avèk ide a, avèk envansyon, li pa gen kòb pou l devlope l, pou l bay tout moun. Men lè l vini avè l, li mete l sou papye, tankou kouran, pa egzanp, nou gen, peyi a toujou nan blackout, mwen byen di moun nan ta vini avèk yon jan pou l distribiye kouran an pi fasil, tankou pano solè, gen anpil devlopman k ap fèt. Moun nan gen dwa gen yon bòn ide, men se pou l ka mete l sou papye, li voye l bay yon biwo, e pa gen moun nan biwo a ki pou vòlè ide an tou, paske nan peyi pa m, mwen menm k ap li ide an, genyen lwa ki pou fè m pa vòlè ide ke m ap li an. So, fòk ta gen yon bon patent office an Ayiti, moun nan gen dwa voye ide, apre sa yo pibliye l, yo ba l patent, apre sa, si yon konpayi renmen ide a, yo gen dwa bay moun nan ankadreman, ou peye l pou ide l lan, ou peye l pou lisans chak pwodui ou fè, ou ba l 1 dola, ou ba l 2 dola. Se konsa. Bon, mwen panse ou deja gen yon bòn ide ou menm pou w ta entwodui patent office nan peyi Dayiti. Yeah, men sa bezwen konkou gouvènman. Yeah, sa ou bezwen konkou gouvènman. Wi. E yon fason nou te rekonèt ou, se atravè social media. Wi. Se yon moun ki trè, trè aktif sou social media, prensipalman Twitter. Wi. Ok. Èske se yon hobby ou fè Twitter pou fè Twitter oubyen ou fè Twitter tou, ou fè social media paske ou panse sa ede w nan travay ou pwofesyonèlman, oubyen èske Yeah, mwen pa tèlman bezwen social media pou travay mwen. Byen ke travay lan tou, yo gen kont Twitter pa yo ke yo pibliye sa y ap fè pou yo ka jwenn moun pou vin travay pou yo. Se toutan y ap chèche moun pou vin travay pou yo. Se sa k fè m ta renmen ankouraje anpil moun pou yo antre nan jeni, paske si w gen papye jeni, w ap antre kanmenm nan travay lan. Bon, ou bezwen pou citizen tou, se pou sitwayen ameriken, pou ka antre nan travay lan. Men mwen fè social media jis pou hobby, jis pou, se yon lwazi li ye pou mwen. Plezi, yon lwazi. Wi, ok. Men li ede m konekte anpil avèk lòt Ayisyen. Se avè l mwen konekte avèk anpil Ayisyen, m konnen kisa k ap pase nan peyi an. Avan, mwen pa t konsa, mwen pa t tèlman branche konsa. Se social media ki ede mwen, m fè anpil nouvo zanmi sou social media ki ede m fè m konnen kisa k ap pase nan peyi an. So, se yon bon envansyon li ye. Se enjenyè ki fè l, social media. Se enjenyè, sa se enfòmatik. So, software engineering. Sa se konsa nou di l an anglè. Yeah. Poukisa jodi a ou vrèman enterese a sa k ap pase nan peyi Dayiti? Well, depi apre tranblemanntè an, anpil moun kounye a bezwen konnen kisa k ap pase. So, tranblemanntè la fè anpil dyaspora panse a peyi an. So, e nou wè gen anpil chanjman ki fèt, tankou otèl yo, tourism. So, gen anpil chanjman ki fèt pandan 5 an ki sot pase yo. Nou ta renmen wè plis chanjman fèt tou, kijan dyaspora te ka ede tou. So, m ap swiv sa k ap pase. Pandan entèvyou an, pandan n ap pale la, ou fè plizyè apèl kote w di w ta renmen gen plis moun k al etidye jeni elektrik, syans, teknoloji. Di nou egzakteman, daprè ou menm, kisa yon timoun bezwen? Kisa yon moun bezwen? Ki aptitid, konpetans yon moun ta dwe genyen vrèman pou rantre nan sektè sa? Ok. Matematik, fizik, chimi, biyoloji, because we have biomedical engineering. So, si yon moun bon nan syans aplike yo, so, se pou moun nan panse a sa. Syans aplike yo. Si yon moun bon nan syans aplike yo, ou gen dwa antre nan jeni an. Ok. Mwen te li yon ti kras sou ou. Mwen wè ke akote jeni elektrik, ou fè dwa tou. Wi. Poukisa ou te fè dwa aprè jeni elektrik oubyen anvan? Se aprè. E mwen still etidyan toujou, mwen still ap kontinye etidye. Se aprè m fin antre nan travay lan. Travay mwen an, se pou patant, se yon bagay, se yon papye ki pa sèlman yon papye teknik, men se yon papye legal li ye. Se anpil moun ke envantè yo, yo toujou vini avèk avoka pa yo pou reprezante yo, pou batay pou yo ka jwenn papye sa, paske se yon papye enpòtan. So, anpil sa mwen, anpil lwa ke m aplike pou m fè travay la, paske non sèlman se pou m aplike syans teknik, I mean, enfòmasyon ke m konnen nan kominikasyon, fò m aplike lwa tou. Pa egzanp, pifò lwa ke m itilize yo, se lwa ke Kongrè ekri. So, lwa sa yo, m aplike yo toulèjou, men si mwen gen yon papye dwa, mwen ka monte, mwen ka jwenn pwomosyon nan travay lan, so mwen fè li tou. Plis, li ede w plis nan travay la tou. Paske avoka yo, yo toujou ap argue, like, yo toujou ap, pou di yo, ok, lè w ap plede ansanm avè yo, yo di w men kisa kliyan yo genyen, men kisa w genyen, ke se pa menm bagay. So, avèk dwa a, m ap plis ka plede ansanm avè yo. Ok, dakò, sa vle di, se yon, li konplemante. Yeah, se yon, li konplemante etid jeni an nan travay la. Travay la. Travay pa w, kote w ap fè a. Wi. Ou viv, ki kote w viv Ozetazini? Maryland. Maryland? Wi. Ou konn Ayiti, ou viv nan kominote ayisyèn, ou fè jeni elektrik. Wi. Ou konn kisa rele ekite di jan, fi, gason, ou rankontre sa nan travay ou. Jodi a, si pou nou fè fini konvèsasyon nou, èske w gen yon konsèy, yon mesaj, yon pawòl pou tout moun ki kab tande ou, oubyen patikilyèman pou tifi yo, medam yo ki ta renmen rantre nan yon sektè ki ase patikilye tankou jeni elektrik ak teknoloji? Wi, m ta swete tout medam yo, jan mwen di w lan, pou yo kontinye nan syans aplike yo, ki fizik, chimi, matematik. Epi pou gason yo, pou yo respekte medam yo, ede yo nan lekòl lan tou, ede yo nan, paske si w travay an ekip, like, two minds are better than one. So, de tèt pi bon ke yon tèt, ke yon sèl moun k ap panse, si nou tout panse ansanm. So, yo ka mete ansanm, antre nan, pou plis ankouraje medam yo, pou yo renmen domèn sa. Paske se yon domèn, se plis gason ki renmen, so medam yo, yo ankouraje yo antre ladan, epi yo p ap regrèt sa, si yo antre nan yon bon travay. So, ap gen plis ekite, jan di, ant fanm ak gason, paske se yon domèn, se gason ki antre ladan, men lè w antre ladan, ou kòmanse fè kòb, ou kòmanse, ou renmen sa w ap fè a chak jou, w ap renmen l anpil, w ap renmen l anpil. Ok. E ou pale plizyè lang? Wi, m pale plizyè lang. Ou renmen sa, ou renmen aprann? M renmen aprann lang, wi, wi. Ok. Kiyès yo ye? M renmen, angle a se li ki premye, apre sa kreyòl lan, m pa ka bliye li, mwen ap eseye pou m konnen l plis, pou m pratike l plis. Apre sa franse osi, m ap eseye pou mwen pratike franse anpil. Apre sa m ap etidye espanyòl epi m kòmanse ris. Ok. Men ou bezwen vini Ayiti pi souvan? Wi, m bezwen vini Ayiti pi souvan pou m ka pratike kreyòl la, franse a. Avèk franse a. Wi. Apre sa pou espanyòl la, petèt yon jou m ka vizite Dominikani pou m wè si m ta pratike espanyòl la plis. Konbyen tan w ap fè Ayiti? Yon semèn. Ou apa Pòtoprens, ki kote ou vizite lòt vil yo? M poko vizite lòt vil yo. Lè m retounen ankò, m ap eseye pou m wè si m te ka vizite nò, epi sid. Petèt m pa ka fè tou de nan yon sèl vini, petèt fò m retounen ankò. Men nò lan, Kap Ayisyen, se pou m ale kanmenm. Se pou m ale kanmenm. A wi, w al vizite Sitadèl? Sitadèl, wi. Ok. Ebyen, nou te kontan chita pale avè w, nou kontan aprann plis de ou menm e nou swete ke konvèsasyon sa a, anpil moun tande l, anpil fi tande l, ke omwen ou ankouraje yo, ou pote sa yo te bezwen an, pou yo kab pi deside yo rantre nan sektè syans, teknoloji, e nou swete w anpil siksè. Mèsi, mèsi, mèsi.